Endispoze mesye. Oh, kòman Ayiti endispoze? Sa misye ap di la menm? Misye tande kèk bout bal. Mesye, Ayiti endispoze, m di nou mesye. Sa k pase menm? Esplike nou menm. Sa k pase, esplike nou, ba nou ti detay. Kòman Ayiti nan yon konba? Kèk moun li gen malad wi. Wi. Ba nou ti detay, ba nou ti detay. Sa k pase menm? Nèg yo menm pale anpil, men m di nou Ayiti endispoze mesye. Ok, di, pale avè m, pale avè m. Nèg la ka di nou pa reflechi non. Panse menm de sitiyasyon peyi a ye a kounye a la menm. Jan bagay ap demare anba la, pa gen okenn moun k ap panse pou peyi a, bon. Se degringole peyi ap degringole, degringole nèt. Sa w panse menm bòs? Bon, e pa mwen di, avan w di bòs sa k pase, kisa w wè nan peyi a ou menm, kisa w wè? Èske w pa wè se restavèk k ap dirije, se restavèk ki an priyorite? Monchè. Fòk nou wè tou, sa vle di pifò moun yo se moun k ap manipile, sa vle di yo pa panse pou pwòp tèt yo, yo kite moun k ap dirije. Sa pou nou wè. Si e pa moun k ap dirije, sa vle di yo moun nan zafè lakay li menm, depi l ka manje, zafè yon lòt. E sa yo toujou wè, men pinga regrètman pral dèyè aprè. Sa nou panse mesye? Sa vle di nèg yo gen dwa panse yo pran y ap fè lòt moun yo ap itilize yo, yo menm yo tou yo menm y ap itilize ti sa k pa ka manje yo, ti sa ki pi mal yo. Men yo pa janm konn si apre yo menm yo fin itilize yo. Kèlkeswa moun nan, si m bezwen yon bagay nan men misye, m kwè se ou m ka pase pou itilize. M ap itilize w. Aprè m fin itilize w, m vin atenn misye. Kounye a ou menm m ap tiye w wi. Men ban m di yon bagay. Si apre sa t pase Ariel Henry la, pèp ayisyen pa gen, pa pran konsyans. Ou konnen y ap pran konsyans ankò? Imajine w, Ameriken fin itilize Ariel Henry, pa vre? Anndan peyi a, kraze peyi a. Kounye la, kiyès ki mete l anba kòd? Ki mete l sou kontwòl FBI? Se pa Ameriken? Konnen, ou te di nou de patnè nou ye. Si m ap ouvè avan, fò m tann. M te oblije tann ou. Non, men kounye a la, pandan nou toujou nou lib sa, Monchè, o, m kontan paske m t ap tann ou lontan, men. Lè w rele m ou di m sa, men. Se sa w vin di m la. Ameriken ap defann. Jou ke w pa ka ba l randman, l ap fout ou anba kòd li menm ankò. Non mesye, mwen avè nou, yon grenn bagay m ka di nou, tout nèg kite ap kite peyi a. Pa gen moun k ap rete nan peyi a ditou. Tout nèg se kite y ap kite peyi a. Men mwen m pa gen ide pou Etazini mwen. Mwen Dubai m prale. Vòl dirèk Dubai. Dubai li ye ti mesye. Depi nou rete nou pa wè m Dubai li ye. Kat Otosam ou pa prale a wi? Non, m pa pral kat Otosam. Dubai, vòl dirèk. Dubai gon bagay ki ka fè aktyalite la, les oignons papa. Sa fè oignon papa. Dwe nou milyonè wi baz. Dubai, wi Dubai. Depi nou gade, depi nou fon semèn ankò nou pa wè m. Vòl dirèk. Mwen menm, si m te renmen m t ap gentan ale deja monchè. Nenpòt nèg la ap pale de Dubai. An nou kite kantik pou nan pran plizi. Kounye a w pa tande bagay yo se gras yo ye nan èpòt Okap la. Tèlman kote nèg yo, jwè yo ap pran bon ti van. Oh! Papa. Sa k ap di, sa k ap di. E sa yo la menm? E sa yo la, sa yo poze la, bon nouvèl yo genyen wi menm. Monchè, sa k pase? Konnen. N ap panse a pwoblèm peyi nou. Gade nèg yo alèz. Mesye, peyi a tèlman gen pwoblèm la, mesye, m chita ata, mesye, m fin granmoun nèt ata, mesye. Bon ti van w ap pran la. A pwoblèm peyi nou n ap panse. Sa k pwoblèm nan peyi nou w ap panse? Panse pou tèt ou men, afè pwoblèm peyi sa, voye sa lòt kote men. Sa fè tèt ou pou jere. An jwètman, ou konnen e patnè m nou ye. Ou konnen, m te genyen pou m soti, li te apwouve pou mwen. Men akòz èpòt Pòtoprens la tousen louvèti, pa gen pasaj pou moun ale. M jwenn yon woulib Okap la, menm gratis nan vil depi m ale gratis m ap jwenn. Wi, sa n ap di a, se gratis ou di wi. Gratis, avyon gratis. E ale m pral la. Paspò bezwen genyen sèlman, w pa di nèg yo sa? Non, wi. Se sa k fè m wè. Ou pa konn si nèg yo gen paspò tou, ou pa ka di nèg la konsa. Se sa k fè m wè nou la, m pa. Woy, woy, mesye. Woy, oh, sa pastè a gen la? Pastè. Sa pastè a gen la? Pastè, sa w gen la? Sa w gen, pastè, sa w gen? Sa w gen, pastè, sa w gen? Sa w gen, pastè, sa w gen? Sa w gen, pastè? Kisa w panse? Mesye. Peyi a yon Sa k pase, sa k pase? Grangou nèg la grangou nou mesye. Katouch nèg la ki Mesye, men nou grangou men. Esplike nou, esplike nou, esplike nou. Ayiti nan koma, mesye. Sa k pase Ayiti? Ayiti nan koma, mesye. Sa k pase menm, esplike nou. Ah, mesye, sa nèg ap di a gon pa de verite ladan l non, tout sa chita yon Biden, Biden, men. Nou pa janm panse pwòp peyi nou, men. Ann pran nèg la leve kanpe yon chèn solidarite pou n fè. Men si n ap panse Biden, e pa fòt nou non, konn kòman peyi a ye. Solidarite pou Ayiti, mesye. Chak peyi a pou grenn tèt yo sove. Monchè, Ayiti pou Ayiti, vrèman vre, nou sipoze bay nèg la kouraj, men fòk nèg la konsyan sa k ap pase a e pa jodi a sa ap pase, malgre de jou an jou sa vin pi grav, men pa kont nou pa kwè nou ka gen yon bagay nou kapab fè pou n evite. Se jis yon mwayen, se otorite nou yo pou pran konsyans. Si otorite nou yo pa pran konsyans, nou pa gen anyen nou kapab fè. Antouka, kouraj, bay tèt ou kouraj, frè m. Vit, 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 vit. Eben, mesye, yon sèl bagay n ap di. Linyon fè lafòs. Wi, linyon fè lafòs, men sèlman, sa ke nou bezwen, nou bezwen otorite nou yo pou yo pran konsyans. Ou wè jodi an, Linyon fè lafòs. M pa vin fè moun yo kouri la. W ap soufri lontan, monchè. Dieu merci.